Bonjou, bonswa, depandaman de kilè w ap gade videyo sa, non pa m se Jean Claude Vivens, m ap prezante w yon lòt paj nan istwa konpa. Men jodi a nou pral fè yon lòt bagay. E se remak e analiz ke m ap fè jodi a la. Kote m pral pale de enfliyans mizik etranjè la, enfliyans lòt peyi nan istwa nou. M pa pral pale de, m pa p antre nan detay pou kijan mizik yo afekte nou mizikalman, o pwennvi ritmik. Men jodi a m pral fè yon lòt bagay. M pral montre w kijan enfliyans lan rive sou nou nan chwazi non djaz, nan chwazi non atis. Radyo antre ann Ayiti dan lèzane 40, ka si n konsidere radyo Karayib youn nan radyo ki pi ansyen nan peyi an, li fonde 14 jen 1949. Donk, nan lèzane 50, vrèman pa t gen anpil kontni, pa t gen anpil pwodui ayisyen pou n te jwe nan radyo. Se konsa, lòske Nemours Jean Baptiste, wi, avèk Robert Sicot t ap fonde premye djaz yo, djaz yo te fè ansanm nan, yo te rele djaz la Conjunto Internacional. Nou vin jwenn pi devan gen djaz ayisyen ki rele Latino. E Okap, gen yon djaz ki te rele djaz Kapwa, e lè l ap chanje non l, se yon Kiben ki rele Bazil Conti ki te ba djaz la non, e l te rele djaz la Tropicana. An souvni de yon night club ke l te konn hang out nan peyi Kiba ki te pote non sa a Tropicana. Youn nan pi gwo chantè nou genyen nan HMI la nan istwa konpa a, se Jean Elie Telfort. Ki non atis misye? Cubano. Cubano vle di kiben. Donk ou ka wè enfliyans Kiba a te gen sou nou. Donk, nou te konn jwe anpil mizik panyòl ann Ayiti paske se kontni peyi sa yo, Kiba, Pòtoriko avèk Dominikani ke nou te konn jwe sitou ann Ayiti. Nan Karayib la, gen yon djaz si ki se pami pi gwo djaz nan Karayib la. Si se pa pi gwo djaz ki janm soti nan Karayib la, se El Gran Combo de Puerto Rico. Non djaz sa a, Combo sa a, pral ba nou anpil lòt djaz ayisyen ki gen combo nan non an. Pa egzanp, Tabou Combo, Ibo Combo, Bossa Combo, Tropical Combo, Choc Combo, Chouga Combo, Afro Combo. Ann Ayiti, lè djaz ap jwe, yo te konn jwe yon stil tou, bolero. Lè Cubano ap chante devan zèt, on di ritmo, ritmo! Enfliyans lan te fò. Pa bliye Tropicana e anpil lòt djaz ayisyen nan epòk 70 la yo te konn renmen jwe yon mizik ki di Hola Soledad. Jis kounye Tropic ap jwe mizik sa a. Enfliyans lan ta pral chanje nan lèzane 60, ka non sèlman nou te genyen mizik panyòl la, men nou te genyen chansonèt fransèz ki te vin ap rive nan peyi a, e jèn 60 yo kòmanse ap demake yo de sa paran yo te konn swiv. Donk kounye a la, jèn 60 yo, yo vin ap swiv tout atis, tèlke Charles Aznavour, Sheila, Patricia Carly, Mireille Mathieu. Pou antre nan fen 60, pral antre nan 70, te gen e Claude Valade, te genyen Claude François, Frédéric François, Mike Brant. Moun sa yo se moun ki te sipèsta, nou t ap chante mizik an fransè. Nou te jwenn tou nan peyi a, gen de fanmi k ap kreye djaz pa yo. De jèn, tèlke les Widmaier, les Covington, les Babillard, les frères Laurenceau, te gen tou les frères Dejean ki te fonde an 1963. Frè Dejean se li menm ki ta pral gen plis siksè, se li menm ki ta pral dire pi lontan pami tout djaz fanmi sa yo ki t ap fonde. Ann Ayiti, gen djaz tou ki te pote non mèt djaz lan. Pa egzanp, nou te genyen Ansanm Selèk de Koupe Kloure. Te gen Òkès Saye. Mo òkès la te itilize anpil. Nan ki òkès misye jwe? Òkès, mwen òkestra. Mo djaz la te itilize anpil tou. M sot pale w de djaz Kapwa, men tou te gen djaz dè jèn. Djaz, se yon mo ameriken. Enfliyans lan la toujou. Donk gen anpil djaz ki t ap fonde nan epòk lan, ki te pote non fanmi yo, men gen lajenès lan tou. ki te vin ap fonde djaz pa l nan yon stil toutafè diferan. Nou vin wè de gwoup k ap soti avèk de non dwòl, Choupa Choupa, Les Chleu Chleu, te gen yon djaz ki rele Les Chèlbè. Gon djaz menm ki te pran ni chleu a nan chleu chleu, te pran bè la nan chèlbè, te fè Les Chleubè. Non djaz yo te dwòl, gen djaz ki te gen non dwòl anpil. Te gen djaz ki te volo volo. Non yo double konsa. Men n ap tounen nan fenomèn lè a. Lè djaz yo ap fonde nan ane 60 lan sou enfliyans fransè yo e ki anvayi radyo an Ayiti, nou te gen de gwoup ki gen non fransè, Les Fantaisistes, Les Ambassadeurs, Les Vikings. Les Loups Noirs, Les Légendaires. Se konsa djaz yo te rele. Epòk mini djaz la tou, djaz yo te konn idantifye ki katye yo soti. Pa egzanp, Les Légendaires de Delmas, Les Fantaisistes de Carrefour, Les Difficiles de Pétion-Ville, Tabou Combo de Pétion-Ville. Les Pachas du Canapé-Vert. Se nan lè Pacha mwen menm avèk mesye Pacha yo, m pral vin aprann konprann mizik ayisyèn, m vin aprann kijan w ka konpoze yon mizik ayisyèn ka maestwo mwen, Richard Balthazar, avèk lòt ti mesye yo te montre m sa nan lè Pacha. Men, pandan ke djaz nan Pòtoprens yo te idantifye ki katye yo soti, djaz pwovens yo tou te konn idantifye ki pwovens yo soti. Ka, nou te jwenn Les Lionceaux des Cayes, pa Doraba des Cayes, Les Invincibles de Jacmel, Jouvenceaux de Jacmel, Norma de Léogâne, La Ruche de Léogâne, Tropicana du Cap, Septentrional du Cap, Les Charmeurs du Cap, Les Diables du Rythme de Saint-Marc, Simbi des Gonaïves, Les Difficiles de Pétion-Ville. Se konsa djaz yo te idantifye ki vil de pwovens ke yo soti. E lè atis ayisyen kòmanse vwayaje al fonde djaz nan peyi etranje, nou te jwenn Volo Volo de Boston, Afro Combo de Boston, Accolade de New York. Gen de djaz tou, te vin gen yon lòt enfliyans, yon lòt bagay k antre nan peyi a, se afè band nan. Magnum Band, Dixie Band, System Band. Te gen la vague Express lan tou. DP Express, GP Express, Gamma Express, Konpa Express. Jan m di w la gen djaz tou, non sèlman m te montre w gen djaz ki pote non mèt djaz la, men gen djaz ki te pote non mèt djaz ki pa t mizisyen. Pa egzanp, les Chleu Chleu de Dada Jakaman. Donk, pou n ap kite kounye an la fen 70 lan, paske se ladann nou te jwenn vag Express avèk benn nan, epi vag lè a te la toujou, n ap antre nan ane 80 yo avèk li. Nan mi 80, pral genyen yon lòt chanjman nan mizik ayisyèn nan. Ayisyen kòmanse ap reflechi sou yon seri de lòt bagay, kiyès nou ye? Se konsa nou vin wè, wi nou se kreyòl, nou se nèg Karayib kreyòl. Lamès ki te konn fèt an laten avèk an fransè sèlman vin gen mès an kreyòl. Gen mouvman kreyòl la, y ap ekri liv kreyòl, gramè kreyòl, vokabilè kreyòl, y ap entwodui l nan sosyete a. Se konsa la radyo ki sèlman te konn pale fransè pandan yon peryòd de tan, e nou te vin jwenn Jean Dominique ki te nan yon radyo, youn nan radyo pi zuzu yo, ta rive di fòk li bay nouvèl an kreyòl paske l vle tout pèp la konprann e nouvèl nan radyo te vin kòmanse bay an kreyòl. Donk, revolisyon kreyòl sa a te vin ap ba nou djaz ki vin kòmanse gen non kreyòl. Avèk sipò yon djaz ki soti nan Karayib la ki te deja gen yon non kreyòl ki se Kasav e ki te jwenn siksè, nou vin jwenn jèn ayisyen an, moun k ap fonde djaz yo, yo vin, yo menm tou vin ap ba djaz yo non kreyòl. Se konsa nou jwenn Zen, Zenglen, Zèklè, Zepon, djaz ki rele Lakòl, Mizik, Mizik, Djakout, Mizik. Si n tonbe kounye la pou n antre nan djaz rasin yo, ka mouvman rasin nan tou te trè fò nan peryòd la, nou te jwenn djaz ki te gen non tankou Koudjay, Tokay, Boukan, Boukman. Wi, revolisyon kreyòl la te mache. Men, Gon lòt enfliyans ki pral antre sou jèn ayisyen. Kounye a la, nou nan mitan 90 yo. Se enfliyans mizik rap ameriken an ki antre nan peyi a, epi Ayisyen kòmanse vin ap rap tou. Donk, nan peryòd sa a, nou wè ke gen atis ki ap imite rapè ameriken nan tout fason. Sou jan abiye, ka yon moun ki pral jwe yon bal konpa, ou ta abiye fen, ou ta abiye bèl. Pou ta jwe bal konpa. Bal konpa pa jwe an teni mal okipe. Nou jwenn yon jenerasyon ki vin ap vin sou stil rapè ameriken an, li vin panche sou sa, e l gon enfliyans sou yo. Enfliyans lan nou te wè l tou nan jan yo jwe, men tou nan jan yo rele dyaz yo. King Passy, Brothers Passy, King of Kings, Haiti Rap and Raga, Rap in the Family, Original Rap Staff. Pi devan nou vin gen djaz ki rele Barikad Crew, djaz ki rele Rock Fam. Men tou atis yo tou, nan djaz sa yo, jan yo chwazi non yo tou, Top Adlerman, Black Alex, Haitian Buju. Ba sa kontinye jiskaprezan. Nou wè gen atis nan moman ki rele Roody Roodboy. Rude. Rude se yon vye mo anglè. Ka lè w di yon moun you so rude, li pa yon bèl pawòl. Rude se le contraire de nice. Ou pa nice ditou. Misye pa nice, misye rude. Yon atis ki rele tèt li Trouble Boy. Men nou wè tou, gen chanjman ki kòmanse ap fèt tou, gen ladan yo tou. Se pa tout moun ka gen atis ki rele Izolan. Nan moman, gen atis ki rele Mechanste. E nou wè gen gwoup ki rele Zatrap. Bon, gen moun k ap gade sa ki ka di, oh, tande Ajimal. Poukisa Jean Claude Vivens, non atis li, se te Ajimal? W ap pale de non moun, ou pa bay non pa w. Wi! M te gen non sa a. Donk, nou pale de non atis, nou pale de non djaz, ki enfliyans etranje a te gen sou li e ki lè nou te ranmase karaktè nou pou nou te gen non pa nou. E ki jan tou, mesye rap kreyòl yo, yo toujou rete anba enfliyans sa a. Rap kreyòl, se yon ti parantèz tou piti, li trè difisil pou nou vann li nan peyi etranje. Wi, gen ti efò ki fèt e kote nou afiche yo nan de espektak, men ou pa ka vann Kennedy Center li, tankou ou ka vann Belo, tankou vann Tabou Combo, tankou nou vann Azò, tankou nou vann Rara k sot ann Ayiti, tankou nou vann Ti Koka, nou pa ka vann Smithsonian Institute, nou pa ka vann yo rap kreyòl la, ka li kijan yo wè l, yo wè se tankou m ta di w yon dola ameriken, ou fè fotokopi a, ou retire foto Washington, ou mete foto Dessalines sou li. Paske rap kreyòl lan, jan non an endike l, se la mizik rap an kreyòl. Men nou wè gen efò k ap fèt sèjousi, anpil, yo met diferan swing ladan, sa fè atis k ap pèfòme kounye a la yo, yo genlè konprann jwèt la bokou mye. Y ap fè yon lòt chemen. Moun tankou Baky, Wendyy, Kanis, Trouble Boy tou, Kadilak. Yo gen yon lòt wout ke y ap fè la ki trè bon. Paske yo mete yon lòt swing nan mizik la, gen akonpaye de chan. Li gen yon feeling chan ladan l. Sa a vandab. Mesye dam konpliman pou li. Sa a vandab. Bon. Si la fòmasyon Enposib te fonde an 1968, li pa t ap rele Enposib non. Li t ap rele Les Impossibles. Menm jan avèk Les Invincibles de Jacmel. Menm jan avèk Les Difficiles de Pétion-Ville. E si la fòmasyon Les Difficiles t ap kreye jodi a an 2019, li pa t ap rele Les Difficiles non. Li pa t ap ekri D I 2 F I C I L E S non. Li t ap ekri difisil. D I F I S I L. Donk se konsa, m te fè rale a pou nou, pou nou te wè tout chanjman ki te genyen atravè letan, nan kijan nou chwazi non djaz, nan kijan nou chwazi non atis.